Madi 12 avril 2022, nou salye laprès pale, ekri, televize ak an liy yo. Nan kad pwomosyon yon politik piblik liv ki solid nan kat kwen peyi a ak yon pi bon aksè nimerik, Festiliv ak Teknoloji nan tèt kole ak patnè li yo ap lanse dezyèm edisyon Festiliv ak Teknoloji 2022. Soti 15 avril pou rive 8 me 2022, genyen 4 komin k ap patisipe nan pwojè sa a, Dèlma, Taba, Petyonvil ak Pòtoprens, ki pral benefisye atelye lekti, ekriti, penti, plizyè fòmasyon sou bibliyotekonomi ak nimerizasyon. Plis pase 150 lekòl ak inivèsite deja reponn prezan nan pwojè sa a. E nou pap bliye santenè Jacques Stephen Alexis ki ap yon poto mitan nan aktivite n ap gen pou nou fè nan plizyè lise ak lekòl prive nan kapital la. Festival la ap klotire ak yon kokennchenn fwa literè ak nimerik nan lokal Sen Lwi Gonzag, Dèlma 33, samdi ak dimanch 8 e 7 me 2022. Pwojè ki genyen Televizyon Nasyonal, Ministè Edikasyon Nasyonal, Pawas Notre Dame de la Caridad e lòt patenè tankou Enpak, nou rete louvri tou pou tout lòt patenè ki kwè nan devlopman, nan entèlektyèl e nan on Ayiti miyò. Festiliv ak Teknoloji se yon demach edikatif popilè. Objektif ekip Festiliv ak Teknoloji se sansibilize moun li epi sèvi ak teknoloji pou anrichi kapasite yo. N ap di, Festiliv ak Teknoloji, depi sou non li, li dekri kijan festival la ap ye. Ap gen yon paviyon literè ak nimerik. N ap di tout moun, ekip teknik Festiliv ak Teknoloji ki genyen nan tèt li mwen menm Kervens Soméus kòm direktè, nou gen pou anbisyon fè vini de piblik de tout jenerasyon, tout orijin sosyal ak yon pwogramasyon rich. 15 avril au 6 me 2022, se pote festival liv ak teknoloji nan tout lekòl. Men 7 a 8 me, se pwal yon gwo manifestasyon literè ak nimerik nan lekòl Sen Lwi Gonzag Dèlma 33. N ap mande pou tout moun vini 7 a 8 me, ki se kloti a, e y ap gen sèlman pou yo peye 600 goud k ap valab ni pou 7, ni pou 8. Kote ke y ap ka vin poze kesyon, y ap ka fè konesans avèk ekriven yo, y ap fè konesans avèk de materyèl enfòmatik ke mwen menm, otan ke ekriven enfòmatisyen, m ap disponib e dispoze pou m reponn tout kesyon nan jou a. E tout sa yo pa konprann nan zafè materyèl enfòmatik ke m ap esplike yo kòman yo ka itilize zouti sa yo pou yo devlope tèt yo, vi yo, anrichi konesans yo.